Ey, bebe, sa va bon pou ou? Men. M pa met mak kilòt sa yo. Yo se èske ou renmen mwen vin la pou achte rad pou mwen? Tout bagay, wi. Pou vin pou renmen jodi a. Ou gen rezon, pitit, ou gen rezon. Kisa? E li menm sa vre wi. Ou wè sa m t ap pale ansanm avè w la, ou konnen e bay manti, m ap tou fè foto l la. Ou gen rezon, pitit. Wow. Mèsi cheri. Ok. Ebyen nou prale. Ou te gentan achte rad yo, n ap pran yo devan la? Wi, n ap pran yo. Ok. Oh, y a pa telefòn nan k ap sone. Alo? Oh, kòman w ye madanm? Ah, pitit mwen, mwen fatige nan yon ti grenn la. Ti grenn sa, pitit mwen. M pa kwè l ap pase nan men Kati non. Pa gen nan men l pou li. M pa kwè non. Ti grenn sa twò bon pou l nan men Kati, sa se nan men m pou li. M pa kwè yon bagay konsa non. Kati p ap ka jwenn grenn sa. Ti grenn sa e pou mwen li ye. Wè. Wi, m wè l vini avèk li la. Wi, m ap rele w talè, m ap rele w talè. Oh! Oh, avan l gentan vini. Wi, se sa. Wi. Nou vin nan vil la, nou montre vil la. Oh, nou wè vil la bèl. Bèl ti kote, nou montre nou. Mwen ka rete, nou konnen li pa ta kòm kay li pa. Ok, n a wè. Ok, baby. Ok. Ok. Kòman w wè vil la la? Ah, mwen montre vil la epi. Bon ti peyi. Sa k gen la? Kòman nou la menn? Ou konnen. Nou poze menn. Anfòm menn. Ah, ou konnen, m pa ka fin di m anfòm nèt menn, paske ou konn kòman bagay yo ye deja. Sa k pase menn? Ti madanm ou an, kòman w ap regle avè l la menn? Monchè, bagay manzè fè yon bagay tèt chaje man. Yon bagay, yon bagay ekstraòdinè menn. Kòman sa? Relasyon menn? Monchè, manzè mèt la, men kòmsi mèt la tou manzè gaye mèt la. Gaye, gaye ou konnen an papa. Gaye, menm pèl pa ka ranmase manzè non, tèlman gaye mèt. Bon, manzè pa yon fatra menn, li pa ka gaye menn. Sa k pase? Non, ou pa konnen tande frè m. Baz, ban m di w yon bagay byen. Ou wè nan vi sa frè m, se pa tout fanm non frè m ki ka fè madanm nan kay non frè m. Gen fanm se yon plimen ou ka pran. E genyen tou, se de twa mwa ou ka fè ansanm avè l epi ou flòch li. Genyen tou ka fè w bon madanm nan kay, fraye moun sa m di w la menm. Men genyen tou frè m, se de jou ou ka fè ansanm avè l epi ou ba l vag. Men ou pa konnen si w bon fanm nan la, w ap mache yon plimen ou pran nan men l la, ou lage l tankou yon poul. Ou plimen tankou yon poul ou lage l. Ou pran plimen nan men l epi ou flòch li, ou lage l paske se pa tout fanm mèt la ki merite fraye non papa. Lè m ap di w sa menn, manzè tèlman gaye mèt la. M kwè m t ap esplike w sa deja menn lè manzè te vin lakay la menn, manzè vini l bo m bò figi, bagay sa yo n ap pale. Se kòmsi m vin santi ke nan manzè, gon bagay k ap domine manzè nan lespri l. Ou konn sa m di w la menn? Sa di manzè vin prèske pa vin ban m tan. Li bèl, bèl ti kote m rete. Anfen, m renmen kote m mennen m yo. Ou konnen. M ap swiv. M pa swiv ankò non. M panse ke li la pou mwen. Paske m te gen lari a, li mete m otou epi m ap byen viv. E ou menm tou byen viv avè l. M felisite w. Ok. Wi. Ou te gen yon bagay ou te di m wi. Konn li pa banm tan. Kilè sa m rele l nan telefòn, li di manzè, ou konnen m bezwen w, fò ta von pase w ap jwenn kote m la. O non, e kote m kouzen m nan m pral wè. M di, ki afè kouzen w ap pale la? M di, m pa di w pa al wè kouzen w, ou ka al wè kouzen w aprè, m di, vin kote m. O non, se kouzen m nan m pral wè m di w wi. O l rakwoche telefòn kòrèkteman nan figi m. Bon, e monchè, ou te swiv manzè kote l prale a menm? Monchè, se yon bèl ide w di m sa menm. Se yon bèl ide w di m la papa. Pandan w di sa m te fè panse a tou men w konnen yon sèl tèt pa kriminal men m oblije m di pandan w rele m nan m di ban m vin chita m pale avè w jis pou m wè kòman w te ka ede m avè bagay sa men monchè m byen kontan ide w ban mwen an papa. M byen kontan ide w ban mwen an. Se manzè se yon fanm menn gaye bon m pa konnen menn si se kèk sa pral depan menn gen dwa dèfwa ou konn wè konsa kèk nèg yo genyen menn ou konn sa m di w la menn gen dwa kèk nèg yo genyen menn. Ou konprann sa m di w la? Bon, ou konnen m la pou ou, menn. Si yon ti malpwòpte k ap bay fanm ou an pwoblèm, menn, nenpòt sa w bezwen pou fè tèt misye, nenpòt nèg la ba, m ka jere w pou fè l, wi, menn. Monchè, m konnen se pou sa m konn son bòs ou ye nan bagay yo, ou konnen m deja. M konnen tout afè w konplè, menn. M konnen ekip ou konplè, men pwoblèm ki gen mèt la w konnen. Dèfwa, yon bagay ou panse ak yon bagay ou wè, li diferan. Ou konprann sa m di w la? M pa wè e m poko tande anyen. Tou senpleman, gon moun ki te esplike m yon bagay, m pa ka kalifye. Ou konn sa m di w la, m sipoze swiv bagay yo de lwen ou de prè, jis pou m ka wè sa k ap pase a, ou konn sa m di w la. Ou pa renmen madanm ou menn? Wi, m Casimir la mwen avè w. M gen yon ti je pou ou. M pa konprann sa w di m nan. M renmen w. Wi, e zanmi m. Tanpri zanmi m yo Katy ye. E Katy mete m la. Katy w ap konn pale konsa. Non, tanpri zanmi Katy ye. M panse ke l ap konnen. Sa k pral di Katy sa? Bon, m pa konnen, pa gen anyen k fè an kachèt la. Pa devwale non. Mwen ka renmen paske mwen menm m gen je pou ou. Baz, afè te pa renmen manje a menn, se yon rans. W ap gade yon chelòn timoun konn al manzè gen yon 8 bouda 40 mèt la. Misye ou konn se pa gen lizyè m wè nan fanm nan baz. Men e patnè m wi m pa ka al koze avèl menn. Men depi w renmen madanm ou menn ka jere w pou al fè aksyon baz. Monchè, m ap kontwole tout bagay, ou konn sa m di w la, m ap kontwole tout bagay kòm nou gen kontak, m panse n ap pale, ou konn sa m di w la, n ap fè anpil pale paske m gen yon patnè la menm, misye sot ekri m la menm, m t al fè yon bagay pou misye menm, so m pral gade kòman m ka twouve misye a la menm, ou konn sa m di w la. Lè w pran de desizyon sou misye, m pa konnen. Mwen pa konnen. Anben, si se desann m ap desann menm, sa w panse, an tou lage menm. Tou lage papa, n ap tou soti ansanm menm. Ok. M santi m pa ka twonpe Katy paske pou sa l fè pou mwen yo, m santi m pa ka fè sa. Kisa w fè pou sa? Gen de chwa. Ki de chwa baby? Sa w renmen avè l, si w pa vle renmen avèk mwen, ebyen w ap sòti lakay mwen. Antouka, mwen m tou wè, nèg ki peyi w ye? M sot yon kote ki bay anpil diri. Ki bay anpil diri? Ki peyi ki bay anpil diri? Latibonit. Oh oh Antre non tifi, ou ret kanpe deyò a. Antre! Kòman w ye sista? M byen wi. Sa. Nou ap byen pase. Ah ki bò sa? On bagay m t ap gade la wi. Kounya m pa zanmi w ankò, e se nan zanmi. Se nan zanmi. M wè li toujou vin wè m la souvan. E li pou m fè kò avè l. Wi. An pasan, kounya kòman Kendy Ah. Pou semèn nan la la, m mal pase avè l. M ankò sezi. M pa konn sa k pase ou ki sa k pran tèt li, anfen, m pa konnen menm. Enben, Tina, ou ki fè tout bagay sa yo di? Tina, ou kwè sa w di a? Wi, li bon zanmi w. Non, m konnen m te esplike l yon bagay, se vre, men m pa konnen m ta di Kenzo bagay konsa. Enben, li k ap trete w, li bon zanmi w, li pa zanmi w ankò, li k ap trete w. M kwè, m pa fin kwè. M pa ka fin di sa, se m pa kwè l ap fè yon bagay konsa tou. Swa ou renmen avèk mwen, ebyen ou ale kote w te ye a. M pa konnen si Katy te gentan manyen w kote w t ale a. Non, se senpleman l t ap montre m vil la epi tou. Montre m kèk ti kote, pa anyen. An mwen di yon bagay ou mande kòman m fè konnen? Ebyen m pa kwè. Kòman w fè konnen? Avan ou pat wè Tina avan yè li te gen yon ti mouchwa wouj, li te gen yon mayo wouj nan bout pantalon sou li. Wi pitit. Se menm lè sa pitit li di w gon lòt nèg, li wè l ap pale w ak lòt nèg, gon lòt nèg li menm se konsa l di. Ebyen m di zanmi w, m pa zanmi w ankò. Kounya m sonje vre wi, m sonje lè sa wi. An Tina fè m bagay sa, m pa kwè toujou non. Bon, swiv. Antouka sè m t ap rete. Ou gen ale? M ale. Ah, gade yon mòd vizit. Tèt chaje. Ebyen, mwen anndan lakay la, matirèl son yon tan. Sa mwen vle di la? Ay Tina fè m aksyon sa mesye. Li fè m wè toujou ap vini la fè pòz li bezwen pawòl nan men bagay sa yo. Ok, kounye a konsa m ap fè l prepare pou li. E pawòl mwen te gen nan bouch mwen. L ap retire rad sou li, l ap tann mwen anndan. Kèt. M santi m pa gen ase kouraj pou m twonpe Katie non. Pou kote moun nan pran l, fò m ka gen larekonesans pou m twonpe l. E nan ka sa, m pa sa m fè non. Li di si m pa fè l, l ap fout mwen deyò. Men m pa vle tounen kote m te ye a non. Antouka, gen de fanm ou wè k fè yon bagay nan yon nesesite ki fè l fè l. Kote m ye a la m pa ka fidèl vre non. M fidèl m bay la wi. M pa vle twonpe Katie. Antouka, bon. Jan l pase pase. M pa fout mon frè. Katie konnen jan l pase pase. De ka lavi kontinye. Katie mete li mete m deyò. Katie pa vin nan. M ap ret la. Ki bagay sa? Dam nan. Kot Katie jwenn bon moun sa yo mesye? Li gen rezon bon moun konsa? Non. Sa. Nou te mete nan kote wi. Cheri, non. Djòb sa pa djòb ou bebe, non. Non, m leve m fè. Non, non, non. Li nesesè pou m fè sa epi m. M gen moun m ap peye kòb la pou fè gam. Se pou lave asyèt, fè travay. Non, ou konnen m la avè w. Edo. Non, sa pa djòb cheri. Ou la pou manje, pou bwè ji, pou kouche, bay, enjoy ou, pa nan bagay sa yo. Non, m santi w byen viv avè m epi pou jan w penyen m nan tou, felisitasyon. Ou renmen kout peny nan? Wi. Kilè w ap fè yon kout peny konsa ankò? M pa konnen, lè w vle a w ap penyen m. Ou konprann? E timoun konsa m toujou renmen epi. Epi Katia a tou, e moun vi m epi tou. M renmen l anpil. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman nou ye? Nou anfòm. Nou pa konn yon ti patnè k rele Beckham non? Non, nou pa konn. Non, nou pa konèt moun sa. Nou pa konn tande non moun sa menm. Alò e Kongo li ye l fèk vin nan zòn nan, nou ka rekonèt li paske e Kongo li ye. Dakò. Men kèk di nou pran nan moun. Non, nou pran nan moun. Bon, nou di w nou pa rekonèt li madam w ap di la, men kòman, di nou non, sa k pase? E pa moun. Pèdi l pèdi oubyen kòman? Wi, pèdi l pèdi paske m mete l deyò. M te voye l al achte yon bagay pou mwen. Pandan l lakay la m voye l al achte yon bagay pou mwen. Lè l rive deyò a, li di li jwenn yon mesye ki mennen l nan travay, li fè jounen l deyò. E m te gentan ba l modòd mwen, depi l nan fè zanmi Sendomeng, m ap tou mete l deyò. Men kounye a m mete l deyò, m pa konn ki kote l ye, paske pa gen pyès moun isit. Ok, ok, mèsi. Ou fin mete l deyò, kounye a w ap mache chache l nan lari a ankò? A toujou mete l deyò, w ap mache chache l ankò nan lari a, pa vre? Mwen m pa santi m byen, fò m mache chèche l, paske pa gen pyès moun nan Sendomeng. Men poukisa w te mete l deyò ou menm? Non, lè m te ba l modòd mwen, e emosyon ki fè m sa, m te oblije mete l deyò. Alò, kounye a w konn sa w ap di? Non, poko, pa di m anyen non, ban m di sa m ap di l la pito, paske jan m ap di l la, li ka pi bon. Kounye a w konn sa w ap fè? Mache toujou. W ap wè yon mesye ki rele Emosyon. Lè w wè mesye ki rele Emosyon an, mande l l ap di w kote l ye, tande. Ann ale zanmi. Pou sa fèt Non. Ya, kri asyèt sa yo, kounye a la, m ap bwè ji, manje, bagay, m ap vini. An, w ap soti? M prale nan Jumbo, m pral achte ti bagay pou ou. Pa gen pwoblèm non. Ti ji, bagay met nan bèl la pou ou. Mèsi. Dakò. Ok. E pa mesye yo pran moun pou moun fou mesye. Anben antoulèka nan mache chèche ya kontre, petèt ma jwenn yon moun pi devan, ma mande pou li, ya rekonèt li. La mesye genlè m nan boul grès mwen wi. Shit. Mesye. Antouka m al met bagay nan. M pap demoute m manje anpil non. Bagay pou pa mete m pou pa mete m deyò. Se salopri sa pa m pap dekontwole. M pa konn kraze l. Mete l sou lèl m pap dekontwole salopri sa. Nana! Nana! Kote l fè la? Bagay sa gen bagay ladan mesye. Moun isi ap viv. M ka bwè lèt sa wi. Alò vin kay pou m pa vin visye. M ap fè blag mwen tou, ou konnen. Bon, m antre anndan m al fè yon ti chira m ba ou de dwa mwen. Ou menm ankò wi. Oh, kòman mwen menm ankò? Bon dakò, ban m di w yon bagay byen. Tankou ou menm, ou pa gen travay pou fè non. Oh, pa di m sa Kendy, oh oh. Pa di m bagay konsa. E kote m vini la? Mwen oblije mande w si pa gen travay pou fè. Kote m men mwen, tou di m sa w ap di l la. Bon, tankou ou menm menm menm. E Kati sa menm? Ou toujou nan sèk Kati toujou di m non. Ou nèvan akoz de bagay sa. Kòman m nèvan? Kati e mennaj mwen li ye, ou pa konn sa? Ah mennaj ou li ye? E mennaj mwen li ye. M byen kontan e mennaj ou Kati eben men rezilta tande. Men li. Men rezilta Kati. M tande e mennaj ou. Men li. Men li. Talè m genlè manke linèt la ki nan men. Ou mèt retire linèt la pou ka wè. Talè m retire li. M genlè pa wè. Men li. Men li m tande w e mennaj ou li ye. Men li. Wi. Dega! Ouy, fatige. Dega! Nana! Nana. Devan Nana. Ah, Dede? Wi. E ki pa chaje man? Wala fon la. Oh! M pa wè, m pa wè Nana. M Non, m pa Nana, m pichi pichi madanm. Nèt, kraze men moun yo. Sa twò bèl konsa cheri. Ah ou konn. Cheri sa twò bèl wi. Bèl ti madanm cheri. Cheri. Nou soti wi. Ewe kounya? Ou di konsa avan ou di ou gon sipriz wap fèm ou pa janm fè sipriz la. Sa ou panse de mwen? Ou di wè men soti. Nap soti epi nap tou pase lakay ou epi ou pral bèl. Sipriz la konn tou ale? Wi. E fòm yon bon sipriz li ye wi. Wap fè kèm kontan? Wi. Ay. E kot Nana? M pa wèl la non. M te janm pa wèl. Men m pa konn ap bay pwoblèm. Ay. Kèt mesye. Bon, tann dat sa te ka pa janm vini, ebyen Katie ap fini ti gason lòt bò a. Tann dat sa li pran ti gason l sòti ansanm avèk li pa mande pou l tounen avèk ti gason an non. Non, m pap pran sa nan men Katie non. Non. E sa w gen la w ap bay tèt ou pwoblèm la? Di m non. Ou pa bezwen nan fache pou sa, bon ou konnen m la pou ou. Ou pa bezwen nan fache pou sa, Kendy. Yon fanm kite w dja, m la pou ou. Ou pa bezwen nan bay, w ap bay tèt ou pwoblèm. Mwen e pa yon fanm mwen ye? Tantine ou fout pale twòp nan zòrèy mwen la tande. Sa gen la, gade lè mawozo. Fòm gen yon kanmenm. M nan mouda w pou pi rèd. Jan w pa konn tout kote sa yo. Oh oh. Mwen ta pou kontan bon sa pa anyen mezanmi. Tanzantan wap mennen m soti. Alèz. Fòm ba w pran ti plezi. Cheri jodi a w bèl wi bebe. E vre mèsi. Alèz. Ou menm tou. Waw. Syè. Wè se pa Bondye t voye w konn se Jezi. Bon m pa lòt. Cheri m gon pil pawòl pou m di w bebe. Men m pou kòm si yo kounya. Paske m gon batiman lanmou nan kè m ki pral debòde pou ou. Jan m te achte ou pa achte ou mete vre bebe. W achte bèl sandal pou mwen wè. Mwen renmen ti, mwen menm are tèt mwen konsa. Ti kout peny mwen e konsa m toujou renmen l. Ou wè m pa janm chanje l? M renmen l konsa toujou. Fò l ap bay la pwofite tou wi. Ki sipriz? An cheri, ki bagay pou mwen? Ban m sipriz la.